Yo fè m pale avè l. Kounye a m di ebyen ok pran pasyans pou mwen paske m pa t gen kòb la sere. M ap pote kòb la pou ou demen si Dye ve. Men m gentan reyini tout fanmi m yo demen si Dye ve pou m pote kòb la vini. Kot mesaj yo? Kot mesaj yo? Kounye a la menm menm. Kounye a la menm men li. Men li. Men li. Mwen di fè m tande vwa l. Silteple Bondye va beni w. Si nou ta mande m. M jwenn m ap ba nou. Li di m, o, apre sa l rele m ankò, l di m, ou mèt kenbe l nou va nan lendi. Kounye a m di, ebyen, kisa w vle m fè? M pa t gen kòb nan sere, se malerèz mwen ye, m pa nan travay non. Se Bondye ki ap pran swen nou. Se lè sa m ap jwenn li, ke volonte Bondye fèt. Mwen di m kwè nan Bondye anpil. Epi tou, nan ki zòn pou m pote kòb la? Li di m nan Moncash. Mwen di, m ap fin voye kòb la. Kote m pral jwenn, kote n ap lage l pou mwen, sou ki nimewo? Li di n ap di w kote n ap mete l tann ou. E ou pa dwe vin a moun, depi w vin a moun n ap fizye l. M di, m di m pa kwè nan sa, fò m ta mete kòb la yon kote epi pou m vin jwenn li. Li di ok. Apre sa l di m mesaj la pa, mesaj sa, polis la di m nan. Apre sa l di ebyen lè w kwè w a jwenn li. M di sa nou, li di sa pou nou fè pitit ou, se lajan nou bezwen wi. M di, li di m o depi menm jou a si w te ban m lajan li t ap nan men w. M di, li di e nou pa gen plas pou nou kenbe moun, wa di m pa t avèti w. Kounye a, m di kote m t ap jwenn li frè m, mwen pa t konnen non. Epi m pa t konn si l te nan lari. Depi yè, m poko manje anyen, anyen pa ka desann nan lestomak mwen. Li di sa pa enterese m. Mwen di m ebyen frè m pran pasyans lan pou mwen paske m ap fè tout sa m kapab pou m pote l pou ou. Kounye a, li di non, se sou moncash. M di ebyen ok, ebyen w a voye nimewo a pou mwen. Maten an m ekri l, m di l bonjou pou m di l, pou m te ka di l m pral voye kòb la. Montre m kote w ekri l maten an. Men kote m ekri l maten an, m di l bonjou. Ok. La epi ou pran nouvèl ke sè w la. Epi se lè, se sou gwoup la, mwen gen yon fanmi m ki rele, ki jounalis. Kounye a maten an l di m e nèt pou m ekri an prive. Se lè a kouzin mwen di m konsa. Ma chérie vle pa vle, vle pa vle di sa sou gwoup la mwen m oblije di kòm ou di w gen kòb pou al voye ale maten an, pa prese voye kòb ale. Gade sè w li ye. Oh Letènèl, Letènèl. Sè w la. Paske m t ap gade sou Facebook, yo pibliye yon demwazèl yo tiye Delma 24, e lè m gade foto demwazèl la avèk foto Naïka, Naïka te gon ti mont wouj e ble nan ponyèt li, foto yo pibliye a, menm ti mont lan nan ponyèt mò a. Sa vle di pa vle w pou al bay ti kòb ti granmoun nan.